Zanmi telespektatè, bonswa, nou salye ou nan moman la, sa depan de lè ke ou pral tande mesaj sa, sa depan de lè ke ou pral gade jounal la. Se jounal la an kreyòl ki rantre lakay ou, se Natacha Baptiste ki rantre lakay ou avèk jounal kreyòl la pou l prezante ou jounal la an kreyòl. E sa ki konsène jounal sa, se lapolis ki arive arete. Premye pwen nan ki konsène jounal sa, se lapolis ki arive mete lapat sou 3 bourik ki t ap eseye rantre nan Repiblik Dominikèn, kote ke yo te rive nan fwontyè Beladè, men yo pa t genyen papye, kote ke lapolis te arive poze lapat sou yo. Sa se premye pwen ki domine aktyalite a. E dezyèm pwen ki domine aktyalite a, se kote ke lapolis te arive rantre nan Palè Nasyonal, kote ke yo t al retire 3 prezime bandi ki se 4 milèt ki te chaje avèk yon chajman poupou. E se egzakteman se dezyèm pwen sa a ki domine aktyalite a. E twazyèm pwen nou jwenn ki domine aktyalite a, kote ke gen yon ti bebe ki te arive pèdi e li pa wè règ li akoz ke li te arive pèdi règ li, kote ke daprè lapolis ta kapab konprann ke gen kèk jèn gason nan zòn nan ki sispèk yo te arive mete lapat sou yon mesye ki te genyen 75 an. E se pwen sa yo nou va genyen pou nou diskite pou ou nan jounal la an kreyòl, ki se Natacha Baptiste k ap prezante w jounal la an kreyòl. E nou pral prezante w sou plan entènasyonal. Sou plan entènasyonal la, se te lapolis ki te arive mete lapat sou 3 mayengwen ki t ap eseye pou yo rantre nan peyi Lèzetazini, kote ke yo pa t gen papye, e lapolis te arive arete yo. E pou kontinye toujou sou plan entènasyonal la, kote ke gen 3 malfini ki t ap eseye rantre ansanm avèk yon sak kokayin ki ta prale nan peyi Ikrèn. E se pwen sa yo nou va genyen pou n dekostike pou ou nan jounal la an kreyòl avan ke nou rantre nan, aprè yon tan piblisitè, n ap genyen pou n dekostike jounal la an kreyòl pou ou. Mèkredi, mas tablen leve an mal makrak doulè nan rèl doren an te kase kòk ras tèt vere bouch pa bron. Adelina di patron, atansyon sanble w pran. Mas tablen di non Adelina, mas tablen pako pran li pral pran dòlò stop. Nou retounen ankò yon lòt fwa avèk jounal la an detay pou nou kapab prezante w sou chanèl RT Radio Télé Ti Chanbre k ap prezante w jounal kreyòl la. Se Natacha Baptiste k ap prezante w jounal kreyòl la. Atansyon, premye pwen ki domine aktyalite a, kòm nou te gentan anonse w deja, se te 3 bourik ki t ap rantre nan Repiblik Dominikèn, kote ke lapolis dominikèn te arive mete lapat sou 3 bourik sa yo, e kote ke yo te jwenn yo pa t gen papye, kote ke yo te arive mete lapat sou 3 bourik sa yo, e 3 bourik sa yo aktyèlman la yo nan men lapolis ayisyèn ki se nan dwàn Beladè. E pou plis detay, pou plis enfòmasyon, e ou menm k ap swiv jounal la an kreyòl, e se konsa nou t ap prezante w jounal kreyòl la, kote ke se sa ki ap domine aktyalite a. E yon lòt kote, kote ke jounal la li ap kontinye, e se konsa tou nan Palè Nasyonal, kote ke lapolis te arive mete lapat sou 3 cheval ki t ap rantre avèk dechajman poupou ki t ap rantre nan Palè Nasyonal, jis kote ke yo ta pral bat pou yo t al rankontre ansanm avèk mesye Ariel Henry. E se konsa mesye lapolis yo te arive mete lapat sou 3 mesye sa yo. E se konsa 3 mesye sa yo aktyèlman la yo nan prizon nan Penitansye Nasyonal, y ap rann sò yo akoz de sa pou yo te kapab jwenn akizatè a, moun ki ta voye yo al jete poupou sa nan Palè Nasyonal. E pou kontinye avèk jounal la toujou, e nou toujou sou plan nasyonal, sou plan lokal, kote ke twazyèm pati ki enterese nou nan jounal la, kote ke yon ti bebe arive pèdi kwasans li, kote ke ti bebe a arive pèdi, li pa wè règ li, men daprè enfòmasyon ke lapolis t ap mennen, kote ke sa te rive nan DCPJ, kote ke lapolis t ap mennen anpil envestigasyon, kote ke yo ta fè konnen ke gen yon jèn gason nan zòn nan ki. ta sispèk. E daprè enfòmasyon ki nan jounal la an kreyòl, e n ap kontinye pou ou avèk plis detay poutèt e menm jan ke lapolis ap kontinye ansanm avèk ankèt la pou yo kapab arete, pou yo te kapab fouke plizyè jèn gason nan zòn nan. Men daprè enfòmasyon ke jounal la li genyen, kote ke e yo fè konprann ke yo arete yon jèn gason ki a laj de 75 an ki ta sispèk nan dosye a. E touswit, n ap pran yon ti pòz piblisitè kote ke n ap retounen toujou avèk jounal la an detay avan ke nou rantre sou paj entènasyonal la. Sa se te pwen ki t ap domine aktyalite a nan jounal la an kreyòl. Natacha Baptiste k ap prezante w jounal la. E avan ke n rantre nan paj entènasyonal la, n ap pran yon ti pòz piblisitè. De pi gwo kesyon, de pa sou sa, de kote m ta fè, de kote m ta pran, de kote m ta bay, se branche w sou RT Radio Télé Ti Chanbwe. N ap kontinye avèk jounal la an kreyòl toujou sou paj RT Radio Télé Ti Chanbwe. N ap kontinye avèk jounal la an kreyòl. E pwen ki domine aktyalite a sou plan entènasyonal, se lapolis ameriken ki arive mete lapat sou 3 mayengwen ki t ap rantre nan peyi Etazini, kote ke yo t ap rantre nan peyi Etazini san papye. E se konsa lapolis Hamilton te arive mete lapat sou 3 mayengwen sa yo ki t ap rantre nan peyi Etazini, kote ke yo t ap rantre nan peyi Etazini san papye. E daprè enfòmasyon ke jounal la arive genyen, kote ke lapolis ta arive mete lapat sou 3 mesye sa yo, kote ke yo te remèt yo ansanm avèk imigrasyon ameriken. E twòp tan la, dènyeman la, aprè kèlke jou la, nou gen pou yo remèt mesye sa yo avèk imigrasyon ayisyen pou yo depòte yo, ki se 3 mayengwen ki t ap rantre nan peyi Etazini Damerik. Pou kontinye toujou sou plan entènasyonal la, se lapolis te arive e arete 3 bandi tou ki t ap rantre nan peyi Ikrèn ansanm avèk 3 malfini ki t ap rantre nan peyi Ikrèn ansanm avèk yon sak kokayin. E se konsa ke lapolis te arive mete men sou bandi sa yo e jiska mentnan m kwè ke lapolis poko entegre yo ansanm avèk imigrasyon ayisyèn. E se te plan sa ki t ap domine jounal la e se te tout pwen sa yo ki t ap domine jounal la an kreyòl e se te Natacha Baptiste ki t ap prezante w jounal la an kreyòl e se konsa nou pral prezante w e mesye Ti Chanbre Debreus k ap vini ansanm avèk paj spòtif lan pou ou. Rete branche, toujou rete sou chanèl la, abòne ansanm avèk chanèl Ti Chanbre Debreus la e se konsa w ap jwenn plis detay sa k ap pase nan jounal la e sa k ap pase nan plan spòtif la. Kwonikè w Ti Chanbre Debreus pral vini avèk plis detay pou ou nan paj spòtif la. Se te Natacha ki t ap prezante w jounal la an kreyòl e babay a la pwochèn pou yon lòt emisyon jounal la an kreyòl. Zanmi spektatè bonswa nou salye w nan moman sa se ti chanbre debreis ki rantre lakay ou avèk jounal la aprè ke w fin tande jounal la an kreyòl kounye a w pral tande paj spòtif lan e nou deja konnen l deja sa k domine aktyalite a sa k te domine aktyalite a se te Gold Cup la kote ke Seleksyon ayisyèn nan ki te kòmanse Gold Cup la avèk yon bèl figi men sa pat pote fwi kote ke seleksyon ta pral elimine e se konsa tou ekip Meksiko a ta pral chanpyon e se konsa gen anpil detay ki te fèt, anpil bèl bagay ki te fèt aprè tout bagay sa yo, tout anpil detay ki pral genyen nan paj spòtif la. E dezyèm pwen ki domine aktyalite a nan paj spòtif la se seleksyon foutbòl feminin nan k ap genyen pou l jwe premye match li nan mondyal la k ap fèt nan peyi Laswis demen samdi apati de 5 è edmi kote ke ekip ayisyèn nan pral afwonte e la fòmasyon de Langletè. E se pwen sa yo ki domine aktyalite aktyèlman la paske Ayiti gentan elimine, Gold Cup la fini, men Ayiti nan batay. Si n ap gade nan moman la kounye a la nou wè ti chanbre avèk mayo ble e wouj la sou li, se yon fason ke l gentan ap chofe ekip la. Ou menm tou, mete mayo ble e wouj ou sou ou samdi depi kounye a pou w kapab kòmanse chofe ekip la. E pou kontinye toujou sou paj spòtif lan, malgre ke nou te fè anpil detay sou match Ayiti ta pral jwe fas avèk ekip Meksiko a, sa pa t rive reyisi, men se pa lafen di mond. E se pwen sa yo n ap gen pou n dekostike pou ou. Nou konnen lòt enfòmasyon ki enpòtan ankò, kote ke ekip Papa Bondye ap prepare sètènman pou l afwonte ekip satanik lan, kote ke mesye an sipè fòm. Nou te pase nan kan antrenman mesye yo la, monchè, anfen, kote ke nou te wè anpil fizik, anpil preparasyon, e se konsa tou nou te pase nan kan ekip satanik lan tou, nou te wè anpil preparasyon ki t ap fèt de kote de lekip satanik. E se konsa, se pwen sa yo n ap genyen pou nou vini ansanm avè w pou nan paj espòtif lan. Se Ti Chanbre Debreis ki pral prezante w paj espòtif lan sou plan lokal. E ou menm k ap gade videyo nou yo, gade videyo jis yo fini pou kapab konnen kisa k ap pase, paske pa bliye, depi nan premye match nan kòmansman Gold Cup la, nou te di w n ap vin avèk kèk kesyon. E genyen 2 peyi ki pral gen privilèj pou kapab jwi kesyon sa yo. Se peyi Repiblik Dominikèn ansanm avèk Repiblik Dayiti. Sa k fè sa, se nou menm ki pi pre. Ou menm ki an Ayiti, w ap fè yon kòmantè lè yon kesyon poze, depi w jwenn kesyon an, e w ap jwenn privilèj, w ap kite nimewo telefòn ou, epi w ap kapab gen privilèj pou e jwi yon kat swa Digicel oubyen Natcom. Sa vle di ou kapab jwenn yon rechaj ki ka koute, bon, nou pa bay pri a, sa depan de kesyon an. Depi ou gen kite nimewo telefòn ou, akoz de nimewo telefòn ou, w ap kapab jwi privilèj sa. E ou menm k ap viv nan Repiblik Dominikèn tou, depi nou ba w yon kesyon, ou pran kesyon an, w ap kite nimewo telefòn ou, e chanèl la ap gen nimewo telefòn nan disponib, w ap prive e Ti Chanbre Debreis, e kote w ye a, se prim nan ou bezwen, w ap jwenn prim nan. Si se yon rechaj ke ou bezwen nan yon dimansyon maksimòm tou, w ap jwenn li. E legliz kote nou mache tou, ou menm k ap fè kòmantè, si w fè kòmantè, ou jwenn kesyon nou poze a, depi ou jwenn li, w ap gen privilèj pou ou kapab resevwa ti tchotcho a nan men w. Kèlkeswa sa l te ye a, sa l te ye a, w ap resevwa l nan men w. Pa bliye fè kòmantè yo, kesyon yo lè nou poze yo, kite repons yo, epi ou menm ki ap viv Repiblik Dominikèn, ou menm k ap viv nan Repiblik Dayiti, ou gen privilèj pou kapab jwi repons sa, ou gen pou privilèj pou kapab jwi ansanm avèk Ti Chanbre. Nou pa mete l pou lòt peyi, poutèt nou konnen kòman bagay yo ye, men pou Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, w ap gen privilèj pou jwenn yon rekonpans, yon rekonpans, ou menm k ap swiv nou sou chanèl la. E pou kontinye toujou, avan ke nou rantre nan paj espòtif lan pou nou ba w li an detay, nou deja konnen l deja, n ap pran yon ti pòz piblisitè. De pi gwo kesyon, de pa sou sa, de kote m ta fè, de kote m ta pran, de kote m ta bay, se branche sou RT Radio Télé Ti Chanbre. Touswit, n ap rantre nan jounal la an kreyòl e an detay sou paj espòtif lan, nou deja konnen l deja, ekip seleksyon ayisyèn nan, li elimine, Gold Cup la fini, se Meksiko ki te arive ranpòte e viktwa a manyè de 1 bi a 0, kote ke te gon sipè match ki te jwe antre Meksiko avèk Panama. Kote ke Meksiko te ranpòte viktwa sa, e se Meksiko ki chanpyon nan Gold Cup la. Se vre, anpil e detay ke nou te fè, yo pa ta rive akonpli, men yon bagay ki kite anpil domaj nan seleksyon ayisyèn nan, kote jwè ap joure jwè, lòt jwè ap joure Nazon, Nazon menm joure pèp la. Monchè, anfen, e antrenè ankò, vin gon konfizyon totalman nan seleksyon ayisyèn nan. Alò, de tout fason, se konsa pou sa te ye. Men yon sèl bagay, se pa lafen di mond. Nou swete ke yo pa t dwe aji konsa, men pliske nou konnen se lespò, Le Brezil pafwa konn twouve l nan difikilte sa yo, Lajantin konn twouve l nan difikilte sa yo, e lòt peyi ankò, Litali, Lafrans, yo tout konn twouve yo nan difikilte sa yo, men yo konn rekipere yo. Men poukisa se nou menm Ayisyen, lè nou jwenn ti difikilte sa yo, pou nou pa ka rekipere nou? Se vre, Ayiti te kòmanse match la avèk yon bon chalè, li te kòmanse chanpyona a avèk yon bon chalè kote ke li te bat ekip Kata pa mwayen de 2 bi a 1. Men lè Ayiti rive devan Meksiko, bon, petèt nou panse ke Ayiti te pral rache menm yon match nil, men se pa sa k te arive fèt, Ayiti te pèdi nan yon skò ki te 3 bi a 1. E non sèlman Ayiti vin rive devan Honduras kote ke nou panse ke Ayiti te ka fè lesansyèl la, Honduras te arive mete do Ayiti, malgre Ayiti t ap mennen 1 a 0. Alò se lespò, nou toujou di sa, balon an li won pou tou lè 2 ekip, menm jan Patrice Dumont di l, e nou toujou asepte l. Se konsa sa te pase. Alò, e nou gon lòt motivasyon kounye a, nou kite seleksyon nasyonal e maskilen an. Kounye a nou pral rantre nan sa ki pi enpòtan ki domine aktyalite a, samdi k ap 22 jiyè, Ayiti ap jwe avèk la fòmasyon de Langletè. E se foutbòl feminen. Bon, nou menm, mwen menm nou gentan wè m an ble e wouj la. Nou wè mayo ble e wouj mwen sou mwen la, Ti Chanbre Debreus ki se konikè espòtif nou. E nou konnen minit an minit, Ti Chanbre ap pote e tout enfòmasyon pou ou sou plan spòtif sa. Alò, n ap swete ke ble e wouj la mezanmi bay Ayiti tout li menm. Dayè yo gentan fè yon bèl pèfòmans kote ke arive ale nan mondyal la. E sa se yon bèl bagay li ye kote ke n ap gen de jwè tankou Nérilia Mondésir, n ap gen de jwè tankou Tabitha, n ap gen de jwè, de bon bagay, de bon titilè, de Sherley Jeudi, n ap genyen Dimonay, tout moun sa yo, y ap la, yon pakèt gwo moun, anfen. E nou swete yon siksè pou mesye dam, pou medam yo, dayè ki deja pral rankontre avèk Langletè. E yon bagay ki enpòtan kote ke ekip Ayiti a gentan benefisye yon gwo privilèj nan mondyal sa avèk prezans sèlman yo gentan gon sòm kòb ki ap jwenn nan men fifa. Se sa k fè n ap di ti mesye yo tou, nou fè efò. Nou fè efò pou nou kapab abòde e Koup dè nasyon an k ap vini la, eliminatwa mondyal la, pou nou bat, pou nou patisipe tou, paske depi ou patisipe, kèlkeswa ke ou te elimine, ou gon gwo privilèj ke ou viv. Alò, Ti Chanbre Debreus pral kite w mezanmi, men n ap di w al abòne ansanm avèk chanèl la, gade videyo nou yo, fè kòmantè, pa bliye sa n di w, ki privilèj ke w pral viv pi devan, paske nou pral gen kesyon ke n pral poze w, ou menm ki Repiblik Dominikèn, avèk nimewo telefòn ou, avèk nimewo telefòn Ti Chanbre Debreus, Ou menm ki an Ayiti k ap gade videyo nou yo, menm lè ke moun ki Chili, moun ki Etazini, moun ki Kanada, lòt moun pa benefisye sa, men ou menm kèlkeswa w te Jeremi, depi se an Ayiti ou ye, kèlkeswa w te Jan Rabèl, kèlkeswa w te Wanament, kèlkeswa kote w te ye an Ayiti a, w ap gen privilèj pou w kapab jwi e kesyon, repons, depi w jwenn repons lan, w ap gen privilèj avèk telefòn ou la, menm jan w gen telefòn nan, w ap gade nou k ap bay. E anbyans, e se menm jan tou avèk telefòn nan tou, rechaj ou pap lwen. Avèk telefòn nan ou ka panse ou pat gen entènèt epi se konsa ou tande depi Repiblik Dominikèn, telefòn ou chaje men fò ou reponn kesyon an. E ou menm tou ki nan peyi Repiblik Dominikèn tou avèk nimewo telefòn ou kote ti chanbre ye a wap ka jwenn ti chanbre. Depi ou reponn kesyon an, wap jwenn repons lan. Si se atravè de telefòn nan tou nou kapab rechaje ou, nou rechaje ou. E ou menm ki mache nan menm asanble ansanm avè nou, depi ou jwenn repons lan tou, gade videyo nou yo ou jwenn repons lan, vin sou ti chanbre, ti chanbre ap ba w kòb la nan pla men w. Wap jwenn anpil privilèj avèk chanèl la. E kòm nou konnen l deja, se ti chanbre Debreus, e dènye enfòmasyon pou nou ba w nan plan spòtif lan, nou deja konnen ekip Papa Bondye a k ap prepare sètènman la pou l rankonte, pou l rankontre ekip satanik la. Se match sa ki domine aktyalite la. Aprè mondyal la, la nou kwè ke se a match sa n ap vini pou ou, match ekip satanik la ansanm avèk ekip Papa Bondye a k ap jwe. Pa bliye ekip lapolis la ki deja kalifye pou final e k ap tann venkè de 2 ekip sa yo ki se ekip Papa Bondye a ansanm avèk ekip satanik la. Alò, ti chanbre Debreus. Ti chanbre Debreus pral kite w avèk yon ti blag, paske nou konnen nou fè sa sou chanèl la, e nou gen, depi nan kreyasyon di mond, Ayiti, Ayisyen t ap mache ansanm avèk blan. Nou wè ki sa k ap pase nan peyi nou an, pandan ke Ayisyen ap mache, yo rive kote Papa Bondye, ansanm avèk blan. E gen 3 blan ki fè sa, ki parèt. Men gon Ayisyen fè yo 4. Epi gon premye blan, Bondye poze l kesyon, Bondye di, O, mesye, sa w vin chèche la? Kote m ye la, se pa yon kote nenpòt moun ka rive. Kòman w fè rive la? Kisa w bezwen? Premye blan di konsa, bon, mwen vin dèyè konesans, mwen vin dèyè bagay pou m ka fè gwo bagay sou latè. E Bondye bay blan an konesans, li bay yon papye. Yon twazyèm blan ankò ki prezante devan Bondye. Pandan fè sa, li parèt devan Bondye, e Bondye di konsa, li poze menm kesyon ansanm avèk premye blan, li di, blan, Sa w vin chèche la? Bon, kòman w fè rive la menm? Kote m ye la, se pa fasil nenpòt moun rive la. Kòman w fè rive la? Misye di, Bondye, m vin dèyè konesans pou m kapab fè sa ki bon sou latè. Bondye bay yon fèy papye avèk yon plim. Li vire l ale. Gon twazyèm blan, lòt twazyèm blan fè sa l parèt. Pap! Bondye poze l menm kesyon ankò. Bondye di, O! E pa ou menm blan ankò, bon ou tounen la ankò, gen de blan ki gentan pase, ou menm ankò, ou tounen ankò. Kisa w bezwen menm? Sa w vin chèche la? La e pa yon kote moun rive fasil non. Misye di konsa, bon, m vin dèyè konesans pou m kapab fè sa ki bon sou latè. Epi menm kote a Bondye bay yon fèy papye, epi Bondye bay yon plim. Epi menm kote a Ayisyen an fè sa l ap parèt chemiz li tache mi wo mi ba, pantalon l fout, anfen, fè sa pap li kanpe devan Bondye l kwaze bwa l. Bondye di konsa, o, e ou menm Ayisyen, kisa w vin chèche la? La e pa yon kote moun rive fasil non. Sa w vin chèche la, kòman w fè rive la menm? Kisa w bezwen? Misye di konsa, monchè, sa k nèg yo mache wi. Ebyen, sa k nèg yo mache. Pliske Bondye wè sa k nèg yo mache, Bondye di konsa, ebyen, men yon pikwa. Ale, al fè wout ou. Ale, al fè wout ou. Pran pikwa sa avèk yon wou. Al fè wout ou. Mezanmi, abòne ansanm avèk chanèl la. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Nou konnen ti chanbre pap pa ba nou bagay. Gade videyo nou yo, w ap jwenn privilèj pou jwi avèk ti chanbre. Tchaw!